Bonswa fanatik yo, bon jodi an nou gen sou chanèl lan yon lòt aktivite ki se yon show nou vini ansanm avèl pou ka konnen plis de aktè aktris nou yo kap jwe nan staff Esnel Elie an. Non pa mwen se Gelène Jean, map prezante nou. Non pa mwen se Darlene Lily. Jounen jodi an nou gen yon envite ansanm avèk nou, yonn nan aktè ki jwe nan staff la ansanm avèk nou jodi an, li pral vin prezante li pou nou konnen kisa l pote nan djakout li. Bonswa Lisnè. Bonswa Gelène e bonswa Darlène. Bonswa Lisnè. E m byen kontan jodi a ke nou envite m nan show Manti pa ladann e sou chanèl Lisnè Lily a. E m byen kontan patisipe avè nou tou e jodi a sa fè m plezi ke m patisipe ansanm avèk nou. Ok Lisnè, bon ou ka esplike nou enpe de aktè an, èske aktè an marye, èske li gen mennaj, èske w gen èske w gen yon fwaye? Esplike nou enpe de ou. Bon e pou mwen menm, bon m gen fwaye paske men m pa marye, paske yo toujou di si w pa marye ou pa fwaye a yon ti jan bagay men kanmenm m gen fwaye. Non, gen de pafwa gen de plasaj ki konn plis ke yon maryaj. Ou konprann paske se plase, m kwè se on bon plase dèfwa konn vo mye ke yon maryaj. Ou konprann? Men apre de sa ki kote aktè an soti pou Ayiti an? Moun ki zòn ou ye? Bon, mwen menm, m se moun Plato Santral. M fè etid mwen nan lise Milo e anba pou bon menm te lè m te di sa bon ou menm bon pou nou menm nou pap ka konn kote m ye la men fanatik yo ap konnen. Bon m fè etid mwen nan lise nan Glaci. Ah ok ok. Ki manje prefere aktè an? Bon, m manje tout manje. Ou pa gen yon prefere? Ou pa gen yon prefere? Non, sa m jwenn m manje. Ok. Konbyen tan atis la gen nan sinema a? Bon, m pa gen anpil tan, m fè konbyen yon ane. Yon ane. E poukisa se sinema ou chwazi anfèt? Paske gen plizyè lòt metye, poukisa se egzakteman se sinema ou chwazi? Bon, paske m wè se li k fè m plezi e m santi lè m ladan m santi m kòrèkteman, sa k fè m fè sa. Ok, ki difikilte ou jwenn pandan w nan sinema a, difikilte ou jwenn o pakou ke w ap nan sinema a? M jwenn, bon, m pa jwenn difikilte, tout sa m fè, tout vini byen. Gras a Dye. Ou poko jwenn difikilte? Non. Ok, yon lòt kesyon m genyen pou aktè an. Bon, kòm ou di ou plase, men ki oryantasyon seksyèl ou? Èske w renmen gason oubyen se fi sèlman w renmen? Bon, m pa t ap janm renmen gason paske m pa masisi. Ah. Non, ou te gen dwa renmen toulède. Ou konprann? Bon, sa pral depan. Men m pa ka renmen gason paske se gason m ye deja. Si m jwenn yon fi, alèz. Ah ok. M pa konn si Dalène gen yon lòt kesyon. M genyen. Kisa ou panse de moun ki nan omoseksyalite an? Kisa ou panse, kisa ou remake tankou moun yo ki fè sa, kisa ki rantre nan ou menm? Pou ide pa m pou sa di di. Moun ki masisi, masisi, madivin. Bon, malerezman, m pa ka ban nou okenn enfòmasyon de sa paske m pa ladan l. Ok. Sonje byen show an se yon show manti pa ladann. M konn sa. Ok. Ki pòz prefere aktè an? M bay tout pòz. Bon vini. Fanatik yo nou tande? Apre sa kite kòmantè pa nou, èske aktè a byen pase avèk èske l pa byen pase nan show a. Ou di ou bay tout pòz men ki pòz ou santi w ou pran feeling ladan l lè wap fè l? Bon pou mwen menm, pan kabann alèz anpil tou, back chat la se pa pale. Ah ou wè aktè a gen pozisyon. Wi, li pat vle pale. Li pat vle pale, men ou gen pòz. Darlene? Ok. Si madanm ou ta twonpe w, kisa ou tap fè l? Ou tap kite l? Ou tap bat li? Oubyen ou tap padone l? Ou te ka, ou ka, èske wap bat li aprè ou padone l oubyen èske wap kite l? Kisa w fè? Bon, pou kote m ye la, m pa nan bat fi. Bat fi a pa pozisyon pou mwen, men m tou prè pou kite. Ok. Èske aktè a renmen bat laponyèt? Oh, laponyèt la se metye tout gason. Ah, men se konbyen fwa ou fè sa pa jou menm? M pa ka kontwole. Nou tande? Aktè a di l pa ka kontwole. A vle di, sa a se ti bagay prefere li. Verite. Ok. Ok, nan team Esnel Elie a, kòman ou twouve w? Tankou kòman ou twouve prezans ou anndan gwoup sa? Èske prezans ou enpòtan? Èske ou remake ke team nan vrèman bezwen prezans ou? Èske ou santi ou vrèman à la hauteur de lòt moun yo? Èske ou santi ou alèz nan team nan? Bon a tout fwa ou fè valè tèt ou se kòmsi ou pa gen valè menm mwen te kwè fanatik yo ka banm valè. Men ou èske w santi kamarad ou yo, aktè parèy ou yo ki nan staff la ansanm avèk ou an, èske w santi ke ou jwenn yon valè bò kote yo, ou jwenn yon respè bò kote yo? Tout bagay kote m byen. Tout kote. Ok. Bon. Mezanmi, aktè ap kase met nan men nou la. Li di l renmen tout pòz. Li manje tout manje. Bon, èske w ka, kòm ou di ou poko marye, ou gen madanm, men èske w gen timoun? Bon, a madanm mwen, m gen 5 an. Men nou gen yon timoun ki pral konpli yon ane. Ok, se byen sa. Non pa l se Livia. Ok. Konpliman. Kisa ou panse de fidelite reprezante anndan yon fwaye? Kisa fidelite reprezante anndan yon koup? Bon, fidelite, se antre nou toulède a paske depi nou konn sa n ap fè kanmenm, mwen te kwè fwaye a ap viv byen. Men ou menm, pou ou menm èske w panse se yon se fi ki sipoze fidèl avèk mari l oubyen nou toulède li egalego ou panse? Li pap janm ka egalego paske tout san pa menm paske mwen se gason m ye san pa m nan diferan. Men sa ki di san paw la diferan fòw twonpe sèlman fanatik yo nou tande wi sak di san paw la diferan a vle di ou dwe ou dwe twonpe madanm ou madanm ou li menm li paka twonpew. Mwen wè tout sa map fè m fè a dan paske mwen m son nèg respekte lòt. Sa vle di ke ou fidèl. Ou fidèl. M paka di sa. Mezanmi fanatik yo edem wi m pa konnen sou ki kad aktè an kanpe paske l di li menm avèk madanm ni pa menm ou konprann kounya l dim mwen m pa ka konprann bagay yo dim èske w sensè avèk madanm ou depi w avèk madanm ou èske w poko janm twonpe l. Bon, depi w gen fi anndan kay ou sensè avè l paske si pa si pa si w pa t sensè ansanm avè l li pa t ap janm rete avè w pou te fè tout tan sa ansanm avè w. Non, fi a pafwa fi a ka pa okouran tou, fòk ou di sa, fi a ka pa okouran de sa ke gason an mennen deyò a, li ka panse mari l sensè oubyen l fidèl epitou se pa sa ditou. Tout sa m ap fè m toujou mete yo okouran paske se yon moun m bay respè. Ok, sa vle di ke ou fidèl, se sa sa vle di. Bon, pou fidèl fi plis fidèl pase yon gason paske gason an ou ka wè w la anpi se ou m renmen. Ah, medam yo tande wi. Fòk ke m gen madanm lakay. Ou pa konprann, men se ou menm ki pral poze tèt ou kesyon kisa pou fè. Wi. Ok. Ki pi gwo defo aktè? Defo m se lè manman m met manje la m konn manje l lontan. Konsa w lage l menm. A vle di ou te konn fè sa anpil. Anpil. Aktè a te konn leve tapi. Wouch. Manman m pa janm kite kòb anba tapi a m pa jwenn li. Tèt chaje. E si w ta gon timoun, kòm ou di ou gon timoun kounya, e si w ta wè pitit ou, ou mete yon manje la, ou wè l foure dwèt ladan li, kisa w t ap fè? Non, malerezman lè m konn fè sa, manman m pa konn wè, men si pa egzanp m vin gon timoun jounen jodi a li ta vin fè sa, m ap kale l. Sa vle di se te yon move defo. Wi. Li pa t bon. Ok. Bon, e lè aktè a te lekòl, nan ki matyè ou te plis ranfòse w? Bon, m pa konnen. Bondye t avè m tou, m te bon nan tout. A vle di ou se yon elèv ki pa t konn bay pwoblèm. Ditou. Bon, pa gen elèv ki pa bay pwoblèm non, men kanmenm m te fè efò. Ok. Ok. 8 fwa 7. 8 fwa 7 m pa konnen. Nou tande fanatik yo, èske nou wè? Bon se moun yo ki pral kite kòmantè pa yo. N ap pran yon ti poz, apre sa n ap tounen. Mèsi bokou. aktè a sot revele yon pakèt bagay de li la, menm si li pa fin pale twò klè, men li revele anpil bagay ke nou pa t konnen. N ap kontinye ansanm avèk show a. Bon, avan nou poze plis kesyon, nou ta renmen ou ta esplike nou konbyen tan ou gen isit Brezil la, depi kilè ou kite Ayiti? Bon, pou mwen menm, e m swete tout fanatik mwen yo tou bonswa, e pou retounen an, paske vant mwen plen la. E pou mwen menm, m kite Ayiti byen lontan, paske mwen se yon nèg ki t ap viv Repiblik Dominiken. M fè tout bon ti tan nan Repiblik Dominiken. M vini m ale Chili. E m wè Chili pa bon pou mwen, m tounen, m tonbe Brezil. Men m gon ane Brezil. Ok. Men nan pakou sa yo ou fè an de Ayiti a Sendomeng, de Sendomeng a Chili, de Chili a Brezil, kiyès ou santi ki rete w pi byen? Bon, tout kote rete m byen paske m fè on ti tan nan tout. Men pou ou menm kiyès ou wè ki gen plis respè pou Ayisyen, ki kote w santi w plis alèz? Paske fò gen yon kote ke w santi w plis alèz. Bon, egzakteman, tout moun konnen Repiblik Dominiken pa gen respè pou nou menm pèp ayisyen an. E Chili tou itilize menm fason an. Bon, pou mwen menm, Brezil kote m pi byen. Ah ok. Men aktyèlman la nou gen yon kesyon de kidnapin, de bandi ki fin pran peyi nou an nèt, se pa politik n ap fè non. Men ki ide w genyen de peyi a? Èske ou panse a retounen al viv ladan l jan li ye an? Esplike nou ki ide pa w de sa k ap pase nan peyi a kounye a. Bon, pou peyi Ayiti kisa m ta di, konsèy m ta pote tou pou moun k ap dirije yo a pou yo plis mete sou men yo tou paske gen anpil bagay k ap fèt nan peyi a. E lepòk lè m te timoun, gen anpil bagay m pa t ko wè yo, se koulye a pandan m deyò a m ap tande yo, men paske pou kote m ye la, pou jan m wè m ap viv, si m te nan peyi m t ap santi m pi alèz. Ok. Bon, pwoblèm nan se ke nou pa gen gouvènman, epi bandi yo kounye a yo vin soti, se yo menm k ap gouvène peyi a. Sa fè m rete kwè menm lè yon moun ta Sendomeng, li p ap janm anvi pou l ta tounen al Ayiti ankò akoz jan de sitiyasyon, jan sitiyasyon peyi an ap prale a. Bon, pou nou kontinye, nou gen lòt kesyon pou ou. Kòm ou di ou gen yon timoun, èske nan vi pa w ou poko janm fè yon fi jete timoun? Non, sa pa vi pa m paske menm lè m pa konvèti men kanmenm lafwa pa m nan Bondye ban mwen diferan. M pa t ap janm fè yon bagay konsa. Paske se yon krim. Egzakteman. Men ki relijyon pa w, èske se katolik oubyen vodouyizan, kòm ou di w pa konvèti? Bon, pou moman sa a, m pa konvèti, men m pa renmen katolik, m pa renmen vodouyizan paske m, bon, se kòmsi m moun kretyen. Men, ou konn al legliz? Wi. Ah, ok. Bon, nou gen yon lòt kesyon pou ou ankò. Show an pap twò long, mezanmi, paske aktè an di vant li plen. N ap fè rezèv pou li. E Ayisyen depi vant yo plen, yo gen dòmi Depi w tande Ayisyen di w vant li plen, vant li plen. Ok? E nou gen yon lòt kesyon. Si ke ou ta va nan pozisyon. Egzanp, ok, ban m pran egzanp jan Ayiti ap dewoule a. San swete, se pa sa nou ta swete non, yo ta kidnape manman w oubyen yo kidnape yon pitit ou. Kounye a la, yo rele w pou w al chèche l. Lè w rive, chèf bandi an di w pou l libere manman w, fò l fè sèks ansanm avè w. Èske w ap aksepte? W ap kite yo tire manman w oubyen w ap fè sa avè l? Bon, m p ap ka fè sa ansanm avèk li e m p ap ka kite yo tire manman m. Y ap tiye nou toulede. A vle di, pou w bay yon ti goute pa dèyè sèlman, ou p ap fè sa? Non, egzanp, pou m ta bay yon ti goute, fòk, si pa egzanp, ou ta la avè m, bon, ou te ka pase may la pou mwen. Non, mwen menm non. Mwen menm, sa se ou menm, sa se manman w. Paske se manman w, se san w. Manman w ki avè w, se san w. Pa gen moun k ap aksepte sa paske m pa fanm. Bon, se gason m ye, fò m bay Ok. Ki mesaj w ap pote pou jèn aktè k ap vini dèyè yo? Menm ki mesaj ou ta pote pou yo k ap vini dèyè yo? Tankou yon mesaj w ap pote pou yo ankouraje, pa konnen, selon de ou menm, kisa ou anvi di yo pou kenbe yo nan aktivite ke y ap fè a? Bon, mesaj m ta pot pou aktè, aktris k ap vini yo, e efò a bon e lekòl la konte tou, paske si pa egzanp yon jou mwen menm m pa t pase lekòl, jounen jodi a se pa mwen menm ki t ap prezante m la jounen jodi a. Paske pou kote m soti, m sot ba. E konsèy m ap pote pou aktè, aktris yo, pou yo fè plis efò, anpi kanmenm y ap rezoud sa yo bezwen rezoud la kanmenm demen si Dye vle. Ok, men kòm ou deja nan yon staff, nan yon team, ki mesaj w ap voye pou lòt aktè, lòt aktris yo ki nan staff ansanm avè w la? Bon, mesaj pa m m ap voye pou yo. La n ap mete yon fen ansanm avèk show a. Mèsi pou pasyans nou, fanatik yo, paske w te pran tan w pou te gade ti show sa ansanm avèk nou. E ki dènye mo w ap di fanatik ou yo? Bon, m di tout fanatik mwen yo mèsi e nou tande m jodi a paske a chak feyton nou jwe, nou pa gen yon non fiks paske m ka ba yon lòt non, nou menm nou pa t janm panse non prefere m. Jounen jodi a tout fanatik yo konnen non m, m swete yo kenbe la. Anpi si yo renmen sa nou di a, si yo renmen show a, Manti pa ladann nan, chak samdi, N ap ba yo nan bon ti mamit anpi m swete yo tout ba yo lank anpi abòne nou pataje. Dakò. Se te Darlène, prezantatris nou, avèk. Gelène Jean ki te ansanm avèk ou. Nou di w mèsi, mèsi pou pasyans ou epi kontinye pataje videyo nou yo. Epi silvouplè lè poz piblisitè yo ap pase kite yo woule paske se sa ki pou nou dakò. A la prochèn. A la prochèn. Bye bye.